Senatè Jacques Sauveur Jean, kòman w ye? Byenvini sou Kingdom FM. Bonjour, bonjour Gino, bonjour à toute l'équipe, à l'auditoire et plus spécialement fanatik Jacques Sauveur Jean ki toujou an premye nan vi m. Bonjour. Senatè, e nou konnen ke ou pa senatè ankò. Kòman lavi yon ansyen senatè tankou w ye nan depatman ke w ap viv nan Nòdès? Bon, politikman trè difisil, men antanke sitwayen, mwen menm nèg ki toujou adone m a d'autres activités, m pa gen twòp pwoblèm pase sa, paske nan mouvman agrikilti mwen, m ape travay, plante diri, rekòlte diri, kreye anplwa. Epi mwen se mizisyen, tankou ou ka konstate, m relanse aktivite mizikal mwen, donk sa fè ke tout tan m byen konble. Men la douleur, c'est que, c'est de voir que avèk ou san prezans ou au timon des affaires, le pays souffre. Et cette génération, on est en train de acheminer li à une fin triste. Et cette douleur, ou pa ka anpeche k antanke sitwayen ou viv li. Chak fwa ou tande nouvèl yo, chak fwa ou gade sa k ap pase yo, ou di, ey, Bondye, kijan ou ta ka jwenn yon solisyon? Men eseye pa peche, lè w eseye sa pa mache. Gen de konsekans, gen moun ki wè w mal, gen moun ki wè w de bon èy. Sa depan de enterè li, sa depan de pwoksimite li avèk ou. Odela de vi ansyen senatè ke w ap mennen, ke w ap mennen biznis ou, ke w relanse karyè mizikal ou, e men avan ke n antre nan detay nan sou kesyon sa, kòman w viv kriz politik peyi a ap viv la, ou wè enpas yo, ou wè blokaj yo, menm jan avèk tout moun, menm jan avèk tout sitwayen, menm jan avèk mwen, menm jan avèk mwen ki nan mikwo sa la, ou wè blokaj yo, ou wè yon opozisyon ki refize chita a Jovenel Moïse, ou wè ke pouvwa ki vle avanse avèk pwojè li yo, referandòm, eleksyon, malgre pa gon konsansis nasyonal otou de 2 tematik sa yo, referandòm e eleksyon. Kòman w viv sa yo, senatè Jackito, Jacques Sauveur Jean? Avèk anpil amertume, paske o fon, nou pa pale d'Ayiti jodi a, konn Ayiti jodi a, e i gon Ayiti ke m konnen ki poko menm rive. Sa vle di ke m konnen yon Ayiti dotrefwa, e kote m te konn ap chante l, dlo kokoye sèvi m desè, anndan vant ou m sòti, lèt manmèl ou k nouri m, pou bon jan pye mango, wosiyòl k ap chante, là où tout était positif. M konnen yon Ayiti dife. M konnen yon Ayiti lanfè kote ke m ap rantre nan yon paleman anba bal k ap chante, poupou k ap voye, wòch, krab, chèz k ap kraze. E kòm etan done ke lanfè a pa gen limit, mwen wè avèk mes yeux de prophète yon Ayiti k ap fè yon desant ankò pli katastwofik nan anfè ke m ap dekri la jodi a. E se di o fèt ke nou, antan ke nasyon, nou pa fè chwa dirijan nou yo sou de baz ki reflete karaktè nòmal yon sitwayen. Nou chwazi moun ki pou prezidan nenpòt ki jan. Nou chwazi moun ki pou senatè nenpòt ki jan. Nou chwazi moun ki pou depite nenpòt ki jan. Nou pa menm mete an evidans karaktè yo, epi lè l fin ankò, nou ta vle fè tèt nou kwè, kòmsi m ta di w, ekwasyon an mal balanse, men l ap egal a reyisit. Donk, gon popilasyon inosan, m pa vle al a yon mo ki pi fò ke sa, men l ta ka jwenn mo ki pi fò, paske inosan, popilasyon an, politisyen yo itilize li, e piske, m pral ba w yon ti egzanp senp. Eleksyon se yon kafou kote w deside ki moun ki pral dirije pou ou pou yon peryòd de tan. Sa yo rele yon manda. Bon, nasyon an toujou patisipe nan eleksyon a yon to de 20 e 25 pousan, ou son lè 75 pousan. Kèl fòm dedikasyon ke sa ye, ki pou fè yon prezidan twouve mwayen ap prezidan a 500 mil vwa sou yon popilasyon de 12 milyon dabitan e yon kantite de moun a laj de vote ki reprezante plis ke 7 a 8 milyon dabitan. Sa vle di ke gon pwoblèm pwouve w ke inosans moun sa yo, poko konprann ke lè w leve pye w bay moun nan pase a 500 000 vwa, paske ou chwazi l tou. Sa vle di li pa 500 000 vwa ankò non, tout silans yo konte kòm vwa. Tout ansyon yo konte kòm vwa. Paske ou ba l pase, ou bypass li. Donk kounye a la, lè w pran dezòm sou de kritè, pa egzanp, e m sonje yon lè te gen yon slogan ki t alamòd, kote ke tout moun ap di, a nou pran twòp, nou pran twòp blòf nan men moun serye, n a pral pran chans a yon vagabon. Se fò, hein? Se fò. Sa di sa. Ou dwe konnen sa w di a. Ou dwe konprann sa w di a. Senatè, e nan kriz total ke peyi ap travèse a la, anpil moun pa janm sispann mete an koz responsabilite Sena kote ladan l lan, e notamman prezidan an, prezidan de facto ki la, mesye Jovenel Moïse, ki konn di ke pandan tout dire Sena sa, dire manda senatè sa yo, yo pa vote, yo pa vote prè Taiwan nan, yo pa vote dekrè lwa elektoral la, donk se menm prezidan PHTK sa yo, te eli sou PHTK konn mete an koz Sena sa, paske nou konnen ke Sena e chanm depite a, pandan prèske yon bòn pati nan manda Jovenel Moïse la, li te gen majorite nan 2 chanm yo, m te anba, m te akredite anba pou Le Nouvelliste e Magik 9, m te okouran de sa. Kòman w viv pasaj ou nan Sena, Sena sa ke w wè jodi a la, anpil moun ap mete an koz, kòmkwa li pa t jwe wòl li ase, ki fè ke jodi a nou tonbe nan kriz ke nou ye a la? Se nan pyèj sa ou pran, se nan pyèj sa tou ke anpil moun pran, se nan pyèj sa pou pa, se nan erè sa pou pa endui moun yo. Pwoblèm de lwa an Ayiti. Pa yon pwoblèm de Sena an Ayiti. Tèlman vre, men Sena a kraze, men chanm depite kraze, men lapolis pral kraze. Tout enstitisyon yo, men lajistis kraze. Sa vle di ke yo kraze tout enstitisyon yo. Donk akize youn nan enstitisyon yo pou kraze, se quand on veut tuer son chien, on l'accuse de rage. Men gon pwoblèm de respè dè nòm. Si prezidan ta di ke se yon pwoblèm Sena l gen, l gen pwoblèm. Fò yo chèche yon moun tankou King Kino di, fò yo chèche yon psikològ, yon psikyat pou tcheke l. Paske lè yon prezidan di w ke l fin prete sèman sou yon konstitisyon epi l desann men l epi l di w ou pa ka aplike konstitisyon sa, ou pa ka gen pwoblèm Sena piske se anndan konstitisyon an yo di w men ki wòl Sena a. Donk si w di w pa ka aplike l, sa Sena a pral ka fè? Menm si l vote 25 milyon lwa, kote lwa yo? M konn tout lwa yo la. Se aplike yo ki pa ka fèt wi. Se pa lwa yo ki pa la non. Gen pwoblèm lwa. Ou kapab toujou amande yon konstitisyon, ou kapab toujou fè yon pwopozisyon de lwa nan yon peyi pou mettre à jour une société, men les lois sont là. La loi mère est là, la constitution est là. Pèsonn pa vle respekte sa yo jwenn ki ekri. Yo entèprete l nan jan pa yo, sou menm lwa ke l voye 10 senatè ale, sou menm lwa a li menm li rete. Se, kankou m ta di w, se aplike pou l aplike yo. Se pa vin akize, gade sa k ap pase lapolis la jodi a. Enben, sela vle di ke ou fèmen liv lapolis la, lwa ki reji lapolis la ou fèmen l, w ap fè tout lòt afè w nenpòt ki jan. Men kounye a la, gade sa k ap pase nan tout katye, nan tout, bon, Pòtoprens. Gade sa k ap pase. Se lwa k pa gen ki fè se sa. Lè Leta, se konsa l ap mennen bagay yo. Ou pa ka akize senatè. Le Sénat de la République, ou du moins le pouvoir législatif, c'est un pouvoir d'assemblée. Non pouvwa d'asanble, la loi du nombre, se yonn nan bagay ki konte. Men pou akòde tout nèg sa yo, pou jwenn 16 nèg, pa egzanp, ki ta vle panse, m pa di se mwen ki pi bon. Imajine ke m panse yon jan. Ou di mwens, m gade nan direksyon. Epi pou jwenn 16 nèg ki pou gade nan menm direksyon an, nan konesan le peyi, gade ki nasyon n ap viv avè l. Mesye, chacun pour soi, Dieu pour tous, kòm konstitisyon, epi n kounye a w ap pale de deside ansanm. Pandan pasaj ou nan Sena a, senatè, kisa k make w pozitivman, kisa k make w negativman pandan pasaj ou nan Sena kòm mizisyen ke w te ye, ke anpil moun te renmen kòm chantè, epi w vin nan Sena, e ou fè tout manda w la la. Kòman, kisa w viv ki make w pozitivman pandan w te anba nan Sena, kisa k te make w tou negativman pandan votre mandat, senatè Jean? Se de wè ki kantite, sa k te make m pozitivman, se de wè ki kantite pouvwa ke yon senatè ka genyen, a li menm sèl, konbyen kilo ke l peze sou yon balans. Men fò w saj pou w pa bese pran l pou w leve avè l, Paske si w blese pran l pou leve avè l, l ap kase senti w. Pouvwa sa twòp, pouvwa sa anpil. Se woule pou woule l, se sajès pou mete, epi pou benyen a dlo gonbo, pou glise, pou lè w prale, pou w pa twouve mwayen, se nan twou w rantre. Sa se yonn. Men yonn nan bagay ki te make m negativman, se lè m t ap fè premye entèvansyon m nan Asanble Nasyonal. Epi m te lanse yon apèl a Lasanble pou di yo, écoutez donc, il faut voir ce pays avec un cœur, il faut ke w panse Ayiti avec amour. Et j'allais reprendre quelques phrases d'une chanson ke m te chante Ayiti Chérie epi tout moun kouri avè m. M pa konn si w sonje seyans sa. M sonje, m sonje, m sonje. Tout moun kouri avè m kòmsi m ta di w se pa vre sa m ap di a e ke w ka abòde yon kesyon de politik, ou ka abòde yon kesyon de peyi sans amour. Yo te ka pa t vle, yo te ka pa t vle w chante nan Sena tou, paske Sena, seyans sa te piblik. Non, men tande, se pa yon kesyon de chante. Je faisais allusion à une référence. Pou m te kapab fè pase yon mesaj, piske m te wè devan m yon bann lyon, m te wè devan nou yon bann tig, e ke m di yo, si se nan forè a n ap rantre konsa, anh, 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 nou p ap sòt a anyen. Se mesaj mwen an sa. Donk, lè yon moun pa ka konprann yon mesaj konsa, sa te choke m anpil pou m di kèt, nou vwe a lechèk, paske si tout moun sa yo dan lansanm di m pa pale damou pandan m ap pale de peyi, sa vle di gen yon pwoblèm. Or, ou pa ka abòde, ou pa ka abòde yon kesyon de peyi sans amour. Ou pa ka, la politique se définit ainsi, c'est se mettre au service des autres. Donc, pour que ou mete w au service d'un autre, il faut aimer son prochain comme soi-même. Afin ke ou pa fè l anyen ki mal. Bon, lè yo te kouri dèyè m, jan yo kouri dèyè m nan, m di, ok. M koule, m releve, m fè yon lòt diskou, e m al chita. Men m swiv pandan tout manda m nan ke operasyon chyen manje chyen, operasyon chacun pour soi et Dieu pour tous lan, mete nou kòm des soldats sans objectif sous le champ de bataille e fè tout moun tonbe, mouri, epi lè l fin ankò, jodi a, nèg ap fè, nèg ta renmen kòmsi m ta di w poze kesyon ki, enben, enben, enben m responsab, enben se mwen ki koz sa. Se pa vre? Se sistèm, se le peyi ki fonksyone yon jan, kèlkeswa jan w rantre dwat ladan l. Mwen menm se pi gwo doulè ke m viv. M gen 53 zan jodi a, m gen 4 an de doulè asidi. Se moman m pase o paleman. Lè dat mwen rive pou m kite paleman an, se lapriyè m lapriyè chak jou pou m di Bondye mèsi. Gon lè m ap sòti anndan palman an. Poukisa w te anvi kite l konsa? M ap di w, ou pa sonje yon lè m ap sòti anndan palman epi gon ti piti k ap joure, k ap di, ou te konn ap chante pou nou, kounye a ou vin ap vòlè, n ap pral tiye w. Wi, m sonje, m sonje, m te la, m sonje, m sonje imaj sa, m sonje, m sonje imaj la, jiska prezan. M ap mache, ou te la, m te konn wè w, mwen avè w nou toujou wè nan palman an. M ap mache tou dousman e m ap pral dirije m vè machin mwen epi nan kè m m ap priye, m ap di Bondye, si w kite m e si w fè m sòti nan espas sa la jodi a, sen e sof, m p ap janm retounen la ankò. Se yon gwo dilèm paske se yon gwo dilèm wi senatè. Ou te yon moun ki te renmen mizisyen an Jakito k ap chante bèl ti mizik love la, konprann epi boo ou wè l al vin nan politik la, l vin tonbe nan marigo politik sa kote se konbin, se kòripsyon, se magouy, se ipokrizi, se trètriz epi nan tout bagay politik sa, nan tout bagay trikriz politik ki bloke peyi a, donk moun ki te renmen Jakito a di oh sa Jakito vin fè la? E anpil moun gen menm pwoblèm nan tou avèk Gracia Delva ki di ke Gracia te sipoze rete chantè, li pa t dwe vin nan bagay politik. E poutan, se papa meyè sansibilite ki abòde la politik, le musicien. Pou la senp e bòn rezon, si yon mizisyen di m li pa konn kijan pou l fè yon moun ki anfas li plezi, sè ke li pa konn sa k rele mizisyen. La musique c'est la même qui s'occupe de l'émotion. Sa vle di ke si moun ki devan w nan pa ka souri, pa ka kontan, si moun ki devan w nan fristre, fache avèk min nan fon l, sè ke w pa mizisyen. Donk se ta va le kontrè. Men m ap di w byen, jou sa a, ti nèg ou wè k ap joure m nan, se li menm menm ki vin di m, atis la, pa ret la tande. Ou sible jodi a se ou nèg yo pral jete. Epi l fè bak epi l tonbe joure m. Se tèlman l renmen m li, e se sa k fè lè l fin di m sa m gade figi l, epi m kounye a m gade m wè se li menm ankò k ap joure a. M di, Jak, Bondye pa w la ki prezan sòti la. Lè sa a nèg y ap voye poupou anndan an, e bagay, dadadada. Epi m sòti. Men m ap di w yon ti bagay. Se pa kote ke mwen, Jacques Sauveur Jean ta renmen retwouve m pou fè kisa. Èske w regrèt, ou regrèt pasaj ou anba nan Sena? Ou regrèt sa? No, no, no. Ou konn kijan m konsidere Sena a? Ou pa prizon. Juno, ou wè prizon? Anpil moun konsidere l kòm yon move bagay. Men ou wè, si w pa fè prizon, ou p ap konn kisa sa vle di libète. Fòk ou ta fè prizon pou w bay libète valè l. Si w fèt, ou fonksyone an tout libète e ou pa janm konn kontrent ki genyen lè w pa an libète, ou p ap bay libète valè l. Donk mwen menm, mwen kontan ke m fè eksperyans nan Sena sa. Mwen kontan ke m fè eksperyans nan politik. Se tankou yon klas. M gen anpil bagay ke m aprann. M p ap janm kite politik. M pa t janm yon nèg ki pa renmen politik. Depi m piti, m ap fè politik. M toujou aux abords de la politique. E m ap chante politik tou. Paske lè m te fè mizik mwen, pa egzanp, m gen 12, 13 an, m ap chante nou, pitit Kristòf, pitit Kapwa, pitit Janjak ak tout lezòt, nou pa dwe rete bwa kwaze lè n wè peyi nou an danje. Se menm sa m ap di jodi a yo. Kan m pale w de yon peyi tankou Ayiti ki retwouve l an otaj dans les bras des hijackers, des ennemis de taille, lè m ap pale w de, m pa ka konprann pou yon peyi ki gen ke ti nèg nwè, men premye kondisyon pou w rich se pou w gen po blan. Se menm bagay yo ke m ap di nan lòt fòm. Senatè, senatè Jean, gen oditè ki di m li ta renmen tande kòmantè Jakito, ban m li pou ou. Li ta renmen tande kòmantè Jakito sou kòlèg li yo ki, kòman w te viv sa lè kòlèg ou yo te sal Sena avèk poupou an? Kòmantè, senatè. Ebyen se sa m ap di w la, se sa k te pi honte, ou pa menm konn, ou pa menm, si w t ap swiv pwobableman entèvansyon m avèk Marie-Lucie Bonhomme le lendemain oubyen nan menm semèn, se sa, se ou pa menm a ti bagay, tip de bagay sa yo, se pa nou ki panse yo, moun ki panse yo pou nou an pa menm la. Se Bondye k fè menm evènman sa vin pwodui Ozetazini avèk Donald Trump, epi Lèzetazini kòm pansè de katastwòf ayisyèn nan e viv on tèl evènman. Ce n'est que Dieu fè w wè ke ou pa sèl moun anndan yon tèl sistèm. Menm si l rive yo pa aksidan, yo menm yo ka korije l trè rapidman. Men omwen Bondye montre w ke l rive yo tou. Paske plan de fonksyonman politisyen ayisyen, se anbasad yo ki deside l wi. Se plan de sekirite ou wè k ap pase la a nan peyi a. Daprè ou menm, an nou pran nenpòt nèg. E m pa renmen lonmen nèg non nèg yo pou moun pa al di nèg yo m lonmen non yo paske nèg sa yo, yo bokou plis, pito w gen plis respè pou nèg yo ke w gen respè pou Leta. Paske nèg sa yo, yo enfòmèl, y ap viv nan lari a, yo renmen w, yo pa renmen w, men sepandan e yo envizib. Pou mwen Leta vizib. Ou gen dwa di entèl, ou gen dwa lonmen non yon minis oubyen yon prezidan ou la, men mwen menm m ap di w yon ti bagay, nèg yo te la avè nou pou dat tan sa, poukisa yo pa t ap tire nou? Poukisa se sibitman yo leve a? Se paske li gon moun ki desine pou nou fòm de politik ki di ke m pral enplante, m pral inisye e m pral mete an pratik lensekirite an Ayiti pou tèl rezon. Men nou menm nou rete nan Vilaj de Dye, nou rete nan Bèlè, nou rete nan Site Solèy, nou konprann se la pwoblèm nan ye. Pwoblèm nan pa ka nèg sa yo. Pwoblèm nan se yon nèg ki chita anndan yon gwo biwo ke ou pa menm ka rive prè l, avèk èkondisyone, avèk papye, avèk plim k ap dizay. C'est des experts en instabilité, c'est des experts en sécurité, c'est des experts en insécurité. Epi yo konn egzakteman ki paj, ki liv, ki fraz lè l ap envoke lensekirite ou lasekirite, lenstabilite ou lastabilite. Donk, nou, on est des sentinelles au service d'un système corrompu, un système mondial corrompu. Donc, il faut être à la hauteur de sa tâche pour pouvoir gérer ce genre de choses. Jodi a la, senatè Jean, ki rapò senatè Jackito Jean genyen avèk pouvwa an plas la, notamman Jovenel Moïse? Èske ou kontinye pale avèk Jovenel? Èske ou pale avèk Jovenel? Ki dènye fwa ou pale avèk Jovenel Moïse? Pa fè vye, men chak jou m priye m ap di Bondye fè m bliye non misye non, se sa k fè w wè m toujou trete l de misye. M pa menm vle nonmen non l paske m poko janm ka konprann, m poko janm ka konprann sa misye ap fè a. M pa ka konprann. M pa ka konprann, ou wè m fè kanaval, ou vle, w ap priye Bondye pou bliye non prezidan? Pou m bliye non l, pou m pa janm site non l, pou ke nan sistèm mwen, m pa site non l, m toujou trete l, ou wè, apati de lè sa yo, m ap m rele l mesye, msye a, ou wè, m fè yon kanaval, m poze kesyon an. Ou pa wè, m pa konn si w wè li an sikilasyon. Kanaval sa te koz ke m fè 3 jou anba kabann, piske ou wè m pa t Pòdepè, ou wè tou m te konn al degaje m fè kanaval lòt kote. E gwo menas, gen anpil moun ki pa konn sa k ap pase. Gwo menas fèt pou ke si m sòti avèk yon tèl kanaval, sa m pran se pa m. E lè w gade vre jan nèg y ap tape moun sou do men, si w pa di menm bagay avè yo, otomatikman y ap tape w. E lè yo tape w la, pa gen moun ki pral kriye pou ou. Pa gen moun k ap pral di anyen pou ou non. Tout moun ap di, a, misye merite sa. Donk, m oblije te fè anpil tan anba kabann pou m kite 3 jou kanaval yo pase avèk yon sèl kesyon m te poze. Èske w panse ke sanwont se yon metye? Èske w gen, èske w feel ke w gen karaktè? Èske w gen pèsonalite? Paske ou reponn, ou di m ou se kanson fè, ou se lotorite, sa pou w fè pèsonalite. M di w, ey, se pa vre. Paske pou w dirije peyi, fòk ou gen karaktè, fòk ou gen pèsonalite. Jodi a la, si, ya, jodi a la, si Jovenel Moïse, si Jovenel Moïse rele w nan telefòn, ou p ap reponn? M ap reponn, piske lè l rele m, mwen toujou reponn. Mwen toujou reponn, e sa l bezwen kòm konsèy la, m ap toujou ba li l, paske l'échec de Jovenel Moïse, c'est l'échec de notre classe. Se lechèk pa w, se echèk pa m, se l'échec du pays. Si l mande m, Jakito, sa w panse m ta fè? Aktyèlman la, si l di m, Jakito, men, ou wè nan kisa m ye? Epi, sa w panse m ta fè? M ap di misye, men, premyèman, il faut que ou konsilte des médecins, e moun ki genyen aksè a sèvo, pou ke ou mete sèvo w nan yon liy pou sispann fè tèt ou kwè ke apre Bondye se ou. Kote w jwenn gwosè pouvwa sa? Ti moun chire tankou w, kote w ka apre Bondye? Sorry, sa se youn. Pou m di misye, ekoute prezidan, menm Bondye ki premye sitwayen, ki premye sitwayen du monde, de l'humanité, pa fè moun pè l. Donk, lojik fè moun pè w la, pa fè sa. Paske se respekte pou yo respekte w, se renmen pou yo renmen w, se pa pè pou yo pè w. E ke si w ap fè moun pè, bon, sa se konsèy sa yo m ap ba li. Bon, li gen dwa fache. E si l fache, li touye m, tout moun ap di, Jacques merite sa. Li te gen moun ki te vin pou touye m la. M pa vle pale nenpòt bagay. M te chita lakay mwen, tout moun te tande lè m te fè yon entèvansyon sou Scoop FM. Yo vin pou asasine m. Si m pa t yon nèg ki gen Bondye pa m avè m e ki konn benyen a dlo gonbo pou m glise, pou m te epanye, m te mouri deja. Malgre ke m konnen m sou lis de moun pou mouri, paske depi w panse diferamman de nèg sa yo, otomatikman, se oubyen w mouri, oubyen yo arete w. Ou ka wè. Kòman rapò ou yo ye avèk ansyen prezidan Michel Martelly? Pa konsa. An panyòl wi m di w li la. La menm choz paske o fon se yon 6 k ap mande yon 9 kouman l fè kwochi konsa. Jovenel Moïse se yon papa ranmo li ye. On parle de système, on parle d'une gouvernance à main souterraine et c'est ça le danger. Anpil moun ap plede konprann Jovenel Moïse se li ki maître du jeu, k ap fè, k ap fè. Men Jovenel Moïse n'est pas maître de lui-même. Jovenel Moïse est un esclave et avec des privilèges, c'est un commandeur. Esklav de ki moun? Esklav de ki moun, senatè? Esklav d'un système ki gen ladan des hommes qui ce sont des héritiers directs du système. Donk, si w konn listwa Dayiti byen, w ap wè ke nou sòti nan sistèm esklavajis. Kounye a la, si w vle konprann byen sa m ap di w la la, ce système qui mettait en évidence les petits-fils de vieux colons, donk ki ap mete politik Makyavèl yo sou nasyon an, yo sèvi de commandeur. Et rappelle-toi de cette petite phrase dans l'histoire d'Haïti qui te parle du commandeur. Le commandeur était plus dur même que le colon. Donc, tu vois, les colons, il faut les identifier. Et voilà que nou menm, nou vle pran ces colons comme des alliés, comme des amis. Nou renmen yo, nou trete yo kòm si m ta di w, depi nou wè yo, nou di, oh, ou konprann? An Ayiti. Alo? Alo? Wi, ou la? Wi, m la, wi, m la, wi. An Ayiti, si yon ti nèg nwè pile yon lòt ti nèg nwè, menm si ti nèg nwè ki pile w la di w, ah, eskize m, ou pa padone l. Ou di l, ah, kòman ou fè pile m? Kòman ou fè pile m? M pral montre w ki grenn gason m ye. Sa se lè yon ti nèg nwè pile yon ti nèg nwè, wi. Lè s on blan ki pile yon ti nèg nwè, epi si Bondye pou ti nèg la, epi blan di l, oh, eskize mwen. Epi si w wè blan sa saj, gade l pile m, li di m eskize. Sa vle di ke nou gon amou ke nou konjige à l'endroit de nos anciens colons ki. ki montre ke nou ba yo tout privilèj, nou ba yo tout tolerans, nou ba yo tout apui, epi lè l fini ankò, nou pa toleran, osi toleran anvè pwòp frè nou, nou mande anraje. On nèg fè yon grenn fot, nou dikte, nou ba l zewo, men lè se kolon an, nou di, a, se li k kreye lang la, l konn kijan pou l ekri l, li pa t ap janm fè fot. Senatè Jackito, nou pral fini. Kòman ou jije bilan Jovenel Moïse nan tèt Leta? Kòman m jije? Bilan Jovenel Moïse nan tèt Leta. Bon, bilan on nèg lè l fini, paske li gon manda ki etann sou yon nonb de tan, e lè ou pale de bilan, sa ta pwouve ke ou pral gade sa l reyalize de lè l kòmanse a lè l fini. Men mwen menm pou sa m viv an atandan, se katastwofik. Paske gade kijan. Ou konn sa k pase, Juno? M ap tande, pa egzanp, yon dam k ap eksplike ke mari l, yo pran l nan yon kamyonèt. Ya, ya, bagay sa eskandalize peyi a nèt, tout peyi a. Lè dam nan ap pale a, mwen menm, m ap tande dam nan. M pou kont mwen nan chanm epi m ap kenbe. M ap kenbe, m ap kenbe pou kè m pa kase. Men, gon kote m rive epi m rele anmwe, epi moun ki te deyò mande m, sa w genyen? M di, a! M t ap koute l. Se pa ke m pa ka, se pa ke m vle non, m pa kapab ankò. Pou m ap tande yon moun, m ap di kèt, kijan yon moun fè viv sa? E kounye a, pi lè l vin viv li, li anvi pito l te mouri. Paske si l te mouri, petèt ke li pa t ap gen yon dezyèm doulè pou l ap rakonte l. Donk, mari a k mouri a gen plis chans pase manmzèl. Paske mari a omwen, li fèmen parantèz la e l pa gen pou l ap eksplike yon frè l oubyen yon nasyon men sa l sot viv. Bon, gade sa pou mete nan bilan yon nèg ki ap vin eksplike w ke menm si w ta mete misye la, menm si w ta mete misye la pou 100 tan ankò, epi se sa k ap pase chak jou, ou pa wè kisa ki pral rive, li pral konvèti tout moun. Paske kounye a la m ap di w poukisa pou w pa bandi. Paske si pou lè yon moun kenbe w men sa l fè w, poukisa ou pa tou mouri lè l ap kenbe w la? Poukisa w pa tou touye l si w kapab? Poukisa tou se pa ou k ap fè sa olye ke se ou k ap viktim de li? Gon bann kesyon ki pa, anpil moun pa konprann sa k ap pase la. Y ap transfòme nou an yon bann de bandi, de mechan, piske m ap di w sa k rive, se pito m anfas la olye ke, pito m la olye ke m anfas la. Donk, gon bann bagay ke moun pa konprann. Yon timoun k ap tande yon tèl istwa, paske men l nan lari, tout moun ap tande l. Les paroles s'en vont, les écritures restent, le son va rester. Donk, yon timoun ap tande sa, epi li di, li te rive vre. Ah, sa te rive vre. Se menm jan, wi. Menm efè ke de fyèl te fè, lè yo di, kapwa lamò, yon boulèt ranvèse chapo l, e li kriye an avan, e ke yo kanpe pou rann omaj a un officier noir. Se premye fwa ke yon lame nwa bat yon lame fransèz, e la Vertière, 18 novanm. Se menm jan an, se menm enpak la l pral fè nan tèt yon timoun k ap etidye, k ap pale de listwa Dayiti, 20 an de kote n ye la, wi. Vwala ki sè arive yon jou, yon dam eksplike ke apre, come on! Donk, si w ap pale m de bilan, epi se mwen ou poze gwosè kesyon sa, ni mwen ni ou nou p ap gade. Donk, se katastwofik. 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 Men an menm tan w di katastwofik la, mesye dam pou m ap pale de pouvwa PHTK, la yo mete kap sou lèzeleksyon, kap sou referandòm, malgre pa gen, malgre absans konsansis nasyonal sou de chantye sa yo. Èske w panse ke pouvwa ap kapab reyisi rive fè alafwa referandòm e fè eleksyon nan fen ane a, nan kondisyon ke peyi a ye la? Se pa premye fwa, se pa premye fwa ap gen eleksyon. Ap toujou gen eleksyon. Paske lè pou fè eleksyon, se pa nou ki deside kiyès k ap fè eleksyon. Se Pentagòn, se Mezon Blanch, se UN, se OEA, e yo deside. Sa vle di ke, m sonje gen yon epòk te pral gen yon eleksyon ann Ayiti. Gen yon kote m rive, lè sa m te nan palman, gen yon kote m rive, Jovenel Moïse pral ale kòm kandida inik. Paske gouvènman ki te la a di l ap fè eleksyon, Ameriken ap di l fò l fè eleksyon, epi yo gade, m pa konn si w sonje sa, yo gade yo pral prezante, jiskaske vin genyen larive de Privert ki vin fè yon lòt mouvman, epi yo balanse kat la pou fè. Lè eleksyon pral fèt ann Ayiti, se pa nou ki deside sa. Se. Se patwon nou yo ki deside sa, menm ke n ap rele peyi ami yo. Èske w panse, senatè, ke la klima politik peyi a, sekiritè, anviwònmantal, etsetera la, li pwopis pou ke alafwa mesye dam yo, sa yo vle fè a, menm si ke blan ap sipòte yo, OEA, jan w di a, ONU ap sipòte yo, èske w panse li posib vre nan peyi sa la, lojistikman, pou n arive materyèlman, èske tout kondisyon yo reyini pou ke pouvwa a fè sa l vle fè a, eleksyon, referandòm? Pa gen anyen ki pa posib ann Ayiti, paske se pa pou di w se de ou menm sa depann, posib ou pa posib. Ou pa konn wè lè ou gon timoun, pa egzanp, ba l yon medikaman epi w bouche tou nen l epi w di l bwè l. Sa di pa posib ou la, depi l rantre anndan vant li, rantre anndan gòj li, li gen dwa vomi l, li gen dwa fè l mal, li gen dwa pa geri, paske pou w ka geri yon moun fò w gen imou li, konsantman li, menm ti medikaman, men se nou ki deside si ap gen eleksyon ak si pa gen eleksyon, se pa nou tou ki janm deside, se pa pou dat ke m ap swiv eleksyon. M te bò kot Preval m ap swiv eleksyon, m sonje Preval ap eksplike Jakito, bon, men yo di m fon eleksyon, men moun ki pase a yo di m bon se pa li. E poukisa yo fè eleksyon? Epi kounye a la ou wè ke se pa kounye a, se pa Jovenel sèlman. E Jovenel, m ap di nou yon ti bagay. Fò nou rive nan yon faz pou nou konprann sitiyasyon Jovenel la. Jovenel nan sitiyasyon kote ke, kòm li pa gen, kòm gon karans dòm lakay li, kòm gon pwoblèm de pèsonalite lakay li, li pa ka jere gwosè batay sa. Men se pa yon ti batay piti l ladann nan non. Se pa li ki, kòmsi se te Jovenel ki ta gen tout kè sa a. Mesye, m pa vle pale konsa pou nèg pa di m ap vin defann. Donk ou panse ke ou soutni tèz ke yon atik ki te ekri nan Libération ki te di ke l'élection de Jovenel Moïse sera une catastrophe pour Haïti. Donk ou konfime ke eleksyon Jovenel Moïse nan tèt peyi a se yon katastwòf pou peyi a, senatè? Kòm tout òt eleksyon, pa janm gen eleksyon ki pa katastwofik pou Ayiti, non. Èske w panse eleksyon Jovenel Moïse la, ke Jovenel Moïse ki rive sou pouvwa, se yon katastwòf pou Ayiti? Men sa a été toujours le cas. Sa a toujours été le cas. Donk li pa ta ka epanye Jovenel Moïse. Piske gade m di w pou fè eleksyon, eleksyon se yon bagay ki mete w anfas de chwa yon majorite. E ke lè w pa gen pati, ou konn kisa m te viv yon jou nan yon reyinyon, e yon nèg, yon nèg manm konsèy elektoral la ki t ap bay yon pwennvi, epi ki di konsa, chans nou se si popilasyon an pa patisipe, lè sa nou ka fè jesyon de, nou ka fè jesyon de le peu de moun ki patisipe avèk beaucoup plus d'aisance. Sa vle di, m di, kèt, gade objektif yon moun ki plase pou fè eleksyon pou yon nasyon ki gen pou an majorite patisipe pou chwazi lidè l. Donk sa vle di si se konsa l ye. M konn yon lè menm jou a gen yon nèg ki mande m, bon ou pral kandida ou menm oubyen avèk prezidan CEP a, m mande l sa pou m fè avè l. Li di m oh si w pa byen a prezidan CEP a kijan w pral pase? M di men se pa prezidan CEP a ki pral vote m, se pèp la ki pral vote m. Donk ou wè demach la vin yon demach tèt anba. Se tankou w ta di yon fraz fransè kankou ou pa gen la choix c'est le vie. Donk le déplacement des articles sa fè w fè fraz la vin sonnen tankou m ta di w ke ou se yon nèg maladwa nèt paske ou pa gen le choix, c'est la vie qui est comme ça. Men si w di ou pa gen la choix c'est le vie, sa deplasman atik yo mete w tèt anba, se tankou m ta di w c'est un monde à l'envers, esclave à cheval, prince à pied. Èske peyi a prè? Èske peyi a prè, èske peyi a prè Jakito, Jacques Sauveur Jean kandida nan pwochèn eleksyon yo, e si wi nan ki nivo? Non, m pa, mwen menm mwen gen pati politik pa m ke m kreye, paske m renmen politik e m ap fè politik. Pour faire de la politique, il vous faut une famille politique. Le PAP, le Parti des Artistes et des Paysans, ou wè m pa prese. Men sepandan, il faut ke w konprann lè yon nèg ap fè politik pou eleksyon, a lè yon nèg ap fè politik pou yon jenerasyon. Mwen menm, se pa les élections qui m'intéressent seulement, se kòman travèse avèk yon jenerasyon vè yon direksyon de pou yon chanjman dans le sens du bien réel. Donk, ou ka wè eleksyon fèt, m pa patisipe, men konsa ke se yon jwèt frajil, ou ka wè eleksyon fèt, m patisipe, paske eleksyon, gon kachè trè espirityèl ladann. Mwen menm, lè m pral nan eleksyon, toutotan m pa resevwa lòd du tout puissant, de Dieu, ki di m, ekoute, donk, franchi, m pa addicted avèk eleksyon ki di, epi m pa yon politisyen pou m ta di w se eleksyon, se politik pou m fè sèlman. Donk, si se pa sa, se pa sa, m ap tann, m ap kanpe, men il faut ke m ba w garanti ke politik se yon syans enkontounab, se yon syans endispansab pou le changement réel d'une nation. Mwen menm, m ap fè l, e je m'intéresse surtout à une génération, pas aux élections. Ou di si Bondye vle, ou pral nan eleksyon. E si apredi pa vle sa? konnen gen yon apredi. Nou gen yon apredi an Ayiti, e si l di li pa vle sa? E si l di w Non, mwen menm gade, m ap viv nan yon depatman kote ke ou gen de bagay ou pa konnen sa m ap viv. I gon lòt nèg nan depatman m nan ki avan Dye. Epi gon lòt li menm ki apre Dye. M retwouve m nan mitan yo de a. Ou pa bezwen mande kijan y ap peze m tankou yon sandwich. I gon lòt nèg nan depatman kote m ye a ki avan Dye. Ou wè misye li menm l apre Dye. Men lòt nèg la avan Dye. Tèlman nèg sa yo gen pouvwa, tèlman yo gen pwisans pou yo deside kiyès k ap mouri, kilè, poukisa. Epi m retwouve m nan mitan yo. Epi m reyalize ke Dye y ap pale a, yo pa menm konn egzistans li, donk pito m ri yo. Mèsi senatè Jakito, e anpil, anpil oditè yo ekri mwen anpil, voye anpil kesyon pou ou, donk m pa gentan tounen sou yo, men m panse ke yon pwochèn fwa w ap tounen nan emisyon Ekilib pou nou fè ti pale. M te kontan pale avèk ou senatè, kenbe la, bòn jounen, n ap pale byento. Mwen pou remèsye w epi yon bonjou trè espesyal, ke tout Ayisyen kontinye priye, gade syèl la paske solisyon an se la l ap sòti. E pou Bondye enspire nou de sajès e dentelijans e damou pou pouvwa padone sa k ap pase la yo afen ke nou atenn yon destinasyon. Je vous aime tous. Tout à fait, sénateur.